M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pote sekrè ki genyen nan lwil maskreti. Lè n fin gad videyo sa, pa bliye pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi. Se sèl mwayen ou kapab montre m ke ou apresye travay lan. Lè w fin gade l, kite yon like, kite yon kòmantè pou w kapab ankouraje travay lan. E si w poko abòne, le moment est venu! Lwil maskreti oubyen lwil rezen, se youn nan lwil ke nou genyen ki la lontan, ke paran nou, paran avan nou yo te konn sèvi e ki pote anpil bon rezilta. Malgre ke mwen pale nou sou plizyè lwil nou kapab sèvi pou bebe, men lwil maskreti an rete yon lwil orijinal, rete yon lwil ki pote anpil byenfè nan cheve bebe yo. Si bebe deja gon lwil ki ale avèk cheve l, mwen konseye w toujou pèsevere nan penyen l oubyen idrate cheve l avèk lwil sa. Men si w remake pa gen yon lwil ou sèvi ki ale avèk cheve bebe an, mwen konseye w sèvi avèk lwil maskreti ki gen anpil vitamin ladan l, ki rann ke cheve yo toujou rete idratan, ki rann cheve yo founi. Pèsonèlman mwen menm, se avè l manman m te konn sèvi lè m te piti. M gon cheve ki vrèman founi e anplis tou ki pa long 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 men ki gon longè ki vrèman akseptab. Donk ou kapab sèvi avèk lwil maskreti pou pitit ou si ke ou remake ke cheve yo ap kase oubyen tou li genyen chit nan cheve an, ou kapab sèvi avèk lwil maskreti. Byen idrate cheve bebe yo avèk lwil maskreti e n ap jwenn bon rezilta. Se videyo sa a ke m te pote pou nou jodi an. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne ou mèt abòne avèk nou ou pap regrèt.